Ok. Ban m gade dosye moun fou ki rele Deplog la. A vle di vye moun fou sa. Mesye kolonèl fou. Deplog la e pa fou l fou konnen l menm. Misye kite ray la li, Deplog kite ray la. Wè nou konn ap di kolonèl fou? M pral di sa la nou panse blag. Kolonèl se grenn nèg, nèg fou tèt dwat wi. M tou di sa nou panse blag. Kolonèl se grenn nèg, nèg fou tèt dwat. Sa w di m la? Ou janm tande misye nan afè moun? Ou janm tande misye nan bri moun? Wè misye se ti afè kòb li l ap regle. Kolonèl se grenn moun fou tèt dwat wi papa. Kolonèl se grenn moun fou tèt dwat wi. Kounya la, kounya la, pou kòmsi kounya pou pran vye valpa konsa, ou envite l nan yon entèvyou, nèg la fout yon fanm yon kout pye, nèg la kraze tout afè nèg la anndan l, kraze tout afè nèg la. M t ap bat vòlè a. Deplòk, deplòk kisa? On peyi n pa swen n tou grangou e nou gen tout foli. Kounye a lòt la gen foli kòmsi l pa pale kreyòl. On dam di w m pa konn ki lang li pale. Anm, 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 anm. Bon, Deplòk la pi mal ke Kadilak wi. Bon, Kadilak bon l moute avyon. Deplòk la poko moute avyon menm non. Kounye a Deplòk la gentan mande anraje wi. Se anm, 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 anm. Bon, mesye, pou peyi a fini, bon, mesye, pou peyi a fini nan tout sans, mesye. E mesye, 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 konsa la, mesye, konsa la pou peyi a fini nan eta sa. Kounye a la, kounye a la pou yon vye valpa tou sal, menm paspò nonm nan pa genyen, chita fè ekip vye tatou sou li, bagay kòdonye fè. Misye gen ekip vye tatou, e kòdonye k fè yo wi. Deplòk la gen ekip tatou sou li, kòdonye k fè yo wi. On vye vakabon, on vye moun fou tou sal, kounye a nèg sa menm, ou gon bèl emisyon konsa, kiyès ou vye Deplòk ou met ladann. On vye moun fou, kite moun fou sa, kote l ye a. Non e vre la e pa blag li ye. Kòmsi nou pa ka pitit sòyèt, nou pi mal e nou ka fè grimas ankò. Nou se pitit sòyèt, epi se nou k pi mal k ap fè grimas toujou. Pandan nou se nou, nou se moun sosyete a imilye pi mal wi, epi se nou k ap fè grimas toujou. Pandan pou met tèt ou an plas la pou ta fè kòb, hein. E chita ap ranse gen foli anm anm anm. Bon mwen menm ki gen tout tan sa nan peyi sa la, pa m tande m nan anm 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 anm. Bon mesye si m te gen foli, pitit mwen amerikèn wi. La m gon vye kanadyèn la. Hein? M gon vye kanadyèn. Bon kounya kounya si m tap fè frekan la gen foli anm anm sopòt. M kòmsi se sa k pral fè moun la. Anm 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 son anm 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 nan kole la wi. E papa m la. Anm nan kole la l pa janm sòti. Son anm anm nan anm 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 anm. Kòmsi men tonnè kraze m ansanm menn. M santi m ta fout misye bon m tande arete vòlè a. Li arete l Sendomeng wi. Li fout yon fanm yon kout pye. Yo pral bat li nan prizon Sendomeng wi. Y ap bat li. Li pa gen kòb, li pa gen goud nan mouda l. Yo pral bat li wi. Li pa gen goud nan mouda l, Sendomeng se kòb ki pale. Epi ou bat fanm ankò, ou fout fanm kout pye. Yo pral maltrete l wi. On vye malere ou tou grangou, ou pa gen anyen, mete yon ekip vye tatou sou ou, yon ekip tatou tèt anba, mwen di nou sa ankò, yon pakèt vye tatou kòdonye fè. Hein? Tatou sou deplòg yo bay kòdonye fè wi, papa, bay kòdonye k fè tatou misye yo, papa. Pa konnen kou nou ap ranse ou gen foli tòg, anm, anm. Kounye a nou konn ou gen foli bifa kolonèl, kolonèl la èspaso. N ap ranse kolonèl la, kolonèl chita kou pakèt nèg. Kolonèl la èske pakèt nèg nan rap k ap fè rap dèyè trap rap bullshit yo a. Kijan yo rele l la? E vre monchè, yon vye moun fou ap ranse nan figi moun, ap fè yon pakèt grimas, anm, anm, ap pran pòz ou, nan ki sa w dwòl la la? Yon vye malere w ye? Hum? Hein, yon vye malere w ye? Kounye a, men yo arete w la, Sendomeng, kiyès ki pral lage w? Se pa yon vye kèt pou yo fè pou w la? Kiyès ki pral lage w? Ou pa yon goud nan mouda w epi w gen foli moun fou. Hein, ou pa yon goud nan mouda w epi w gen foli fou. Hein, ou pa yon goud nan mouda w epi ou gen foli ranse ap pran pòz chita, ap ranse nan figi moun. Hein, anm se anm, anm, ou vire anm, ap bullshit, ap ranse nan figi moun. Misye nève m monchè. Lè m ap gad bagay sa m nève. M di kiyès misye ye? Lè m ap gad bagay sa, m wè l kòmsi, m t ap gad bagay, m mande kiyès misye ye? Kiyès nèg sa ye? Kiyès misye k ap fè grimas sa nan figi moun konsa? Ou kiyès misye ye? Kiyès misye ye? Yo poze misye yon kesyon, kiyès misye ye? Deplwa k ap bat kiyès? Jimmy Danger? M ta wè vye Deplwa ki tou grangou, k ap manje pa divizyon. M ta kanpe, k ap byen manje isi la. M di nou sa, e patat m manje isi wi. Lam. E bagay sa m manje bò isi a la wi. E patat lam m manje bò isi a la wi. E patat lam m manje bò isi a la wi. Mayi moulen m manje bò isi a la man. Afon nèg vin kanpe ou ta wè m la, m pa elimine w nan segond lan la. M tiye tèt mwen wi. Kounye a m ta jwenn vye deplòg la, tou grangou ap fimen bòz, tou grangou. M ta jwenn deplòg la, m pa elimine sa nan segond, m tiye tèt mwen. Bò isi a, m di nou sa, bò isi a la ankò. Menm manje Ayiti yo m manje mwen. Bannann, ou konn sa m di w, vye yanm mwen, vye mazonbèl mwen. E sa m manje bò isi a la. Vye sòs aransò m. Ya. E sa m manje bò isi a wi papa. Ban m vye yanm mwen, ban m vye zaboka m. E sa m manje la papa. Abi tout fòs mwen sou mwen la wi. Menm van kalòt mwen. Menm van kalòt mwen deplòg la pa ka kenbe non. Menm, m di nou sa klè, menm van kalòt mwen, bon, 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 kote deplòg pral wè m? M ta, m, m ta, m ta al Ayiti, bon, m antoure a sekirite. M gen kòb nan mounda m. Hein, bon, m al Ayiti, bon, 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 m al Ayiti, bon, kisa yon nèg ka fè m al Ayiti? Bon, Ayiti m ka mache san kalson. M ka mache nan tout geto yo, Tibwa, Gran Ravin, tout kote nèt, Vilaj de Dye, tout la yo, m ka mache la san kalson. Tout la yo m ka mache san kalson. Dèlma 2, tout la yo, tout geto konnen m. Kounye a pou yon alimèt pase bò djòl li, djòl li pran dife. Tout geto a mwen menm, m ka mache an Ayiti san kalson, e mwen k pa vle vin an Ayiti. M ka, m klè, m ka rantre an Ayiti la, m mache san kalson, nèg pa ka fè m anyen. Bon mwen k ap mennen, yo konn bat moun k ap mennen pou malè. Ou si se pa mal yo fè w. Epi nèg Peguy-Ville m ye, orijinal Bristou, orijinal, oh, pitit vil la. Kisa nèg ka fè m Pòtoprens? Pitit vil la, m konn tout nèg nan lari yo. Sa k fèk vini, sa k fèk, m konn tout. Depi yo wè m yo di, oh, tèt gridap. Konsa m te ye nan Petyonvil. Depi yo wè m, oh, tèt gridap. E konsa m te rele nan Petyonvil, kiyès ki pa konnen m? Ki nèg katè la ki pa konn Jimmy Danger? Mil moun kole, Soukaina chérie. Mil moun kole. Nou di yon gran mèsi ak tout moun ki sot gade videyo sa, ou menm ki pral gade l tou, deja nou di w mèsi. E se gras avèk nou menm k ap swiv Boss P Officiel la ki koz chanèl la egziste toujou. Mèsi twò piti pou m ta di nou, men se mèsi a m ka di nou. M ap envite nou ret konekte ak chanèl la, konsa a chak fwa gen yon nouvo kontni, n ap jwenn li de fason otomatik. Mwen renmen nou tout, a byento pou yon lòt videyo k ap pi move ke sa.